Se avèk li ke nou sele pou le jour de la rédemption. Jodi a, nou n ap viv nan yon tan ke nou bezwen lapriyè, mes frères bien-aimés. Et plus que jamais. Se sou sa ke m te kanpe maten, se sou sa m di m ap fini semèn nan. Nan yon tan ke nou bezwen priyè. Nan yon tan ke nou bezwen konpanyon de priyè. Kite m redi l ankò. Amèn. Yon tan ke nou bezwen priyè. Nan yon tan ke nou bezwen konpanyon de priyè. Nan yon tan ke nou bezwen priyè. Nan yon tan ke nou bezwen konpanyon de priyè. Mwen p ap ka fè anyen an deyò de la parole de Dieu. Kite m fè yon ti revizyon avè w. Nou te priye, nou te manyen lapriyè sasèdotal ke Jezikri te fè nan Jan chapitre 17, li te fè l pou lè disip. E si w ap swiv Matye, nou te manyen sa pou ou, kote l te priye pou lè disip. E lòske l fin priye, l di, se pou yo ke m priye, m pa priye pou lemonn. Sa vle di m pa anndan l. Payen pa anndan l, paske je suis païen repentant. Je ne suis pas hébreu noir. M pa jwif. M se yon payen repantan. Si lwen kote levanjil t al pran m, li t al pran m nan zobop, nan vodou, nan manbo, nan deblozay. Se la li t al chèche m mwen menm. Lapè avè w! Se lè li fin pran m pou l netwaye, pou l clean mwen, l achte m kòm esklav. M te soti ann Afrik kòm esklav, yo mete m di kote de Ispanyola, byento ki pral E lòske mwen l fin pran m, ke l mete m la kòm esklav, gran grann, gran gran papa, li pral achte esklav sa. Mwen m se yon esklav l achte m ye. M pa te Olivier Fran, m se Olivier Sauvage la. E natirèlman sovaj. Lè w pran levanjil la konsa, w sispann ba w bèl pawòl, bèl diskou, ou ta konprann pou bay levanjil valè. Ou ta konprann pou w ap sispann achte talit, soufle sofar. Amèn. Inisye franmasonri, inisye la kabal jwif, pa fòs. Lapè avè w. Ou t ap konnen la sentete. Ou t ap konnen la pirte. Ou t ap konn kiyès ke w ye.